Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de kote w ap koute nou, a kilè w ap koute nou. Objektif nou nan ribrik Yon ti konsèy pou tout moun, se arive oryante w avèk kèk konsèy, petèt ki ka evite w pran pi bon desizyon e evite komèt kèk erè. Paske anpil fwa, lè nou fenk vin migre, gen anpil erè nou komèt, petèt si nou pa t komèt yo, reyisit nou te ka pi rapid. Nou vle, pa egzanp, raple nou, isit Sendomeng, pe enpòt se pa avyon w pran, ni bato w pran, men se tankou yon peyi etranje. Gen anpil opòtinite ladan l. Gen anpil fason w ka pwogrese ladan l. Men tout pral depann de ki desizyon w pran. Youn nan pi gwo erè dèfwa nou komèt, se lè nou vin Sendomeng, pa egzanp, n al gade sou lòt moun k ap anfème gwo kay chè, epi nou menm, olye n te ka pran kòb sa nou fè yon biznis, n arive gaspiye li. Sitou sa ki enkyete nou, se jèn yo ki vini isit. M konnen pa egzanp, plezi an, li nan venn tout moun, sitou se ayisyen nou. Kote bout tanbou a, bout mizik, li mizik lan ap fèt lan, nou tout ta renmen enjoy nou. Men, sa pral depann si nou pa pran tèt nou nan sèlman plezi sèlman, nou te ka pran kòb sa yo nou fè lòt bagay, n arive gaspiye li. Ou ka gon moun ki lòt bò k ap voye kòb pou ou kounye a. Ou ka gen, pa egzanp, si ou vini, ou gen fanmi ou ati k ap voye kòb ba ou. Men se pa tout lè ap k ap voye l ba ou. Jiskaprezan, pandemi an poko fini nan mond lan. Jiskaprezan, gen anpil kote ki fèmen toujou. Donk, pa egzanp, si chans pou ou, ou vini isit avèk yon rezèv nan men w, ki vle di ou ka gon kòb, te gon bagay ann Ayiti ou t ap fè, ou pran kòb la, ou vin ansanm avè l. M ap konseye nou, m ap priye nou de gras, silteplè, pa mal envesti kòb sa yo, pa mal depanse kòb sa yo. Gen anpil komès ou ka fè, gen anpil biznis ou ka fè. Konprann? Imajine w, isit gen anpil kou ki gratis, gen INFOTEP. Men si w etranje, y ap egzije w, pa egzanp, pou ta vini avèk omwen papye kote fè sètifika ki konvalide, ki vle di konvalide a, se pou legalize nan ministè edikasyon nasyonal, nan afè etranjè, epi ki gen so konsila dominiken an ki nan peyi Ayiti a. Epi ou vin ansanm avè l, ou ka aprann anpil kou, ou ka aprann mekanik, elektrisite, fè zong, fè masaj, tout bagay sa yo. Pa egzanp, olye pou nou t al rete nan yon kay ki vrèman, lè m di toujou zòn rezidansyèl, se yon zòn pa egzanp ki se gran bèl mezon sèlman ki genyen, pa egzanp, si w fè yon komès ladan l, ou ka pa ka fè kòb ladan l. M pa di m al rete nan vye geto, men gen zòn ki pa ni rezidansyèl, men ki se yon zòn ki apate, ki ka plis fè w antre kòb. Pa egzanp, ou ka poko gen machin, men ou fè yon kay ki gen yon pakin ladan l. Ou ka achte rad pèpè, ou wè, ou byen ekspoze li. Pa egzanp, si w konn fè zong byen, ou ka al pran kou pou konn fè akrilik, paske medam isit mete anpil akrilik. Menm lè w te konn ap fè yon biznis, ou wè Dominiken poko vizite w, Dominiken poko achte ladan l, menm avèk kominote w la ou ka fè kòb. Ou menm te konn mete alonj, ou menm ki te konn mete fo cheve, ou menm, pa egzanp, te konn fè bon manje. Sitou nan gen kèk zòn kote ki gen anpil gason ayisyen yo k ap travay nan konstriksyon. K ap travay nan konstriksyon. Dèfwa yo vini, se manje y achte. Ou ka achte yon gwo chodyè, ou achte fou, epi ou achte manje, ou achte tout bagay pou fè manje, ou fè l. Men ou ka ale ou fè manje nan maten. Sa yo konn rele dejene oubyen desajounen, yo rele l nan lang panyòl la. Gen anpil mwayen ou ka rive fè kòb. Gen anpil mwayen ou ka rive fè kòb. Paske peye kay, youn nan bagay ki konn bay tout moun tèt fè mal. Mwen menm m te pase ladan l, m toujou vrèman, paske li vrèman difisil. Sitou si w potko vwayaje, si w al nan lòt peyi deja w konnen li, tout peyi yo se pa mwa. Men si w soti ann Ayiti, w vin enstale w isi, pa egzanp, peye kay pa mwa pa fasil. E lè pou wè ou kòmanse gen 2, 3 mwa akimile w poko peye, avoka ap san pitye ansanm avè w. Kote ke yo ka ap aksepte yon Dominiken gen plizyè mwa yo pa peye, yo p ap di l anyen, men ou menm yo p ap trete w li. Ok, pou anpil Ayisyen, pa egzanp, konn toujou di Dominiken rasis, sesi, sela, bagay. Mwen, m p ap Dominiken rasis. Menm Ayisyen an, depi w wè l wouj, li santi l siperyè avèk Ayisyen parèy li an ki nwa. M konn gen paran ki gen pitit klè, sa nou rele wouj grimo a, ki gen pitit nwa, w ap wè, natirèlman, yo bay pi bon trètman avèk timoun ki klè a. E dèfwa, timoun ki klè a konn santi l siperyè avèk menm lòt ti frè l ki parèy li an. Isit, trètman an, li depann de ou menm. Mwen, m pa kache di w m gen yon bon tan isi. M poko vrèman ka di m santi yon diskriminasyon. Konprann? Konprann? Respè a se ou k pou fè l. Fason w konpòte w, fason w abiye w. Answit tou, toujou fè atansyon. Dèfwa, gwo san nou an p ap itil nou anyen. Nou fè tout vi nou ap fè gwo san. Ap pran pòz nou ògeye. M t ap konseye tout moun k ap vin isit tou kite ògèy nou ann Ayiti, tou kite gwo san nou ann Ayiti. Paske si chak sa Dominiken pral fè w, ou pral kouri santi w estomake, ou al di kisa, w tounen lakay ou, lakay si lakay te bon, tout moun t ap nan peyi. M ta twò swete lakay bon. Paske m fè eksperyans la, moun ki t ap viv nan bèl kay ou, nan yon mòd de vi k diferan. Kon w rive kay paran w, menm si se te yon ti andeyò, ou santi w gen yon pè enteryè, kòmsi sa a ou pa ka chanje l, menm jan ak Ayiti a. Sa vle di lakay, n ap tou gen yon atachman, paske se lakay nou l ye. E lakay nou l ye. E lakay nou l ye. Men, jèn yo, tanpri, fè atansyon avèk sa n ap fè, jan n ap achte, jan n ap depanse. Epi, pa egzanp, m konnen Ayisyen pa twò kwè nan afè envesti ansanm. Ou ka pran de twa moun, ou ka ale ou legalize li s'il le faut, epi chak moun gen tan kantite envestisman ladan l, epi nou fè l. Si nou met tèt ansanm, kominote a ka grandi. E mwen m te kontan m wè lè m wè kouch ayisyen sa yo k ap vini an, se kouch ayisyen klas mwayèn nan, okontrè ki gen ti mwayen nan men yo, ki ka derape yon lòt fason. Konprann? Sa vle di gen anpil bagay nou pral fè. Bon, jodi a, an rezime, m pale de yon bagay jeneral, men trè pwochènman m ap fè videyo e separeman. Pa egzanp, gen de videyo m ap fè direkteman k ap pale sou ki ti biznis ou ka fè, kijan pou fè pou fè rezidans. Men jodi a se jis yon entwodiksyon. M swete nou renmen videyo a e trè pwochènman m ap fè yon lòt videyo pou nou. Bye bye! Se te yon ti konsèy pou nou tout.